Zanmi pa m, sa k ap fèt? M ap envite w vini manm Rezo Ret Branche. Lè w manm Rezo Ret Branche, sa gen anpil avantaj, anpil benefis. Ban m montre w. Lè w vin sou YouTube, ou tape non mwen, James Lissin. An pasan, si se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James Lissin, nèg China a, mesye Ret Branche. Nèg China a paske m se yon antreprenè k ap evolye an Chin, se la ke m abite, se la ke m gen biznis mwen. Mesye Ret Branche, se paske mwen k fonde platfòm Ret Branche an ki la pou motive w, fòme w, epi enfòme w pou tout sa ki gen rapò avèk antreprenarya, fè kòb sou entènèt e finans pèsonèl. Revenons à nos moutons. Lè w vini la, w ap ou tape non mwen, James Lissin, sou YouTube, ou tonbe la, sa se chanèl pa nou nan moman an. Si w klike sou chanèl la, jan ke m ap fè la, ou pral tonbe sou paj dakèy lan, sa n te ka rele home page lan. W ap remake ke la ou gen 2 chwa. Ou ka join, ou ka subscribe. Lè w subscribe, ou se yon abone. M ap envite w fè sa, epi klike sou ti klòch lan. Ok. Lè sa a, ou vini yon abone Ret Branche. Abone an se yon bagay ki gratwi. Men anplis de abone an, kote ke w ap jwenn videyo regilyèman, plizyè videyo pa semèn, kote n ap pale de antreprenarya, n ap pale de finans pèsonèl, de libète finansyè, eksetera. Men, gen yon lòt bagay anplis ki se vini manm. Anplis de abone an, ou kapab manm. Sa a li menm li peyan. Pa kont, li gen yon pakèt avantaj ladan l, yon pakèt benefis ke w ka tire de sa. Kòman pou w kapab vini manm? W ap klike sou Join. Ou gen dwa fè sa dirèkteman la, oubyen si w ale nan nenpòt videyo, pa egzanp videyo sa a, kote ke n ap pale de kripto monè, kòman pou w kapab itilize Binance. Si w vini la a anba videyo a, w ap wè bouton Join lan tou. Jodi a nou nan senkyèm videyo. Nenpòt ti videyo ou tonbe sou li, depi ou fin gade li, klike sou ti bouton like la. Klike sou join. Ou vini la ankò. La, sa se chanèl lan, ou ka vin yon manm de chanèl lan. La, tout bagay mwen an anglè paske laptop mwen, browser mwen se an anglè ke yo ye. Men si browser an franse, l ap parèt an franse. E pri yo wè la, se an dola ameriken. Si ou menm w ap viv yon lòt kote andeyò dèzetazini, oubyen ou sou YouTube Frans, oubyen Chili, Brezil, eksetera, l ap lan lang e lan monè ke lan browser pa w la li ye. Donk, la a, w ap wè ke nou gen 5 nivo. 1, 2, 3, 4, 5. Premye nivo an, ki se 4 dola 99, kote ke ou se yon manm network lan. Sa e nivo ki pi ba a. E lè w nan nivo 5 lan, ki se coaching de groupe pou Amazon, Amazon Seller, moun ki vle vann sou Amazon, li menm pri an se 49 dola 99 le mwa, ke ou ka cancel anytime, pa gen ankenn string attached, sa vle di ke ou gen dwa abone jodi, epi apre 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, ou gen dwa deside pou cancel. W ap annik fè sa dirèkteman apati de YouTube, paske se YouTube ki jere tout bagay. Donk, lè w nan nivo 5 lan, sa m vle fè w konprann, se ke ou gen aksè avèk tout nivo enferyè yo. Donk, ni depi w lan nivo siperyè, tout sa ki lan nivo enferyè la, ou tou gen aksè avè l. An nou pran nivo yo youn pa youn. Lè w manm, kisa ke ou genyen? Lè w manm, ou gen videyo eksklizif ki rezève o manm, omwen 2 fwa pa mwa. Nòmalman, n ap gade pou nou wè si n ka fè sa chak semèn, men nou pwomèt ou omwen 2 fwa pa mwa. Nou gen de videyo kote nou pral pataje de videyo kle. Se de videyo ki eksklizif o manm. Se pa videyo ke moun ki abone pral kapab wè. Nou gen videyo pou abone regilyèman ke nou poste plizyè videyo pa semèn, ok, se trè byen. Men nou gen de videyo espesifikman pou lè manm. Se de videyo d'une autre calibre, ke m te kapab di. Epi nou gen yon live ke nou fè pa mwa pou manm yo ankò, difizyon an dirèk ki eksklizif avèk manm yo, kote ke se yon Q and A, kesyon repons, ou gen dwa poze kesyon dirèkteman nan live lan, ou gen dwa poze kesyon avan live lan tou, voye kesyon yo ba nou, epi nou menm n ap reponn li dirèkteman nan live lan. E si w pa ka patisipe nan live lan, se pa pwoblèm, paske live lan ap record. Donk l ap la nan member area a. Donk, ou gen videyo eksklizif, omwen 2 fwa pa semèn, epi ou genyen de sesyon Q and A espesifikman pou lè manm, kote ke ou ka vini, ou patisipe, ou poze kesyon. Se videyo ki gen rapò avèk envestisman e apre, e antreprenarya, patikilyèman vann sou Amazon. Dezyèm nivo an, li menm, li se super fan. RB vle di ret branche, ret branche super fan. Li menm kisa l gen ladan l, n ap gade perk yo ankò, ki benefis ke l genyen. Ou gen yon shout out nan yon videyo ke m fè, sa vle di ke mwen ka ede w pwomot, e pa sèlman sou YouTube, m ka ede w pwomot sou Facebook tou, sou Instagram, epi sou Twitter. Men se pou moun ki, m te kapab di, de travayè endepandan. Nou konnen ke nou gen de moun k ap fè freelance. Ok, oubyen ou gon sèvis ke w ap ofri, m pa konn, ou edite videyo pou moun, ou fè logo, whatever sèvis ke ou te ka ofri an online oubyen offline, ou ta renmen ke nèg China a, mesye ret branche, ede w fè ti pwomosyon. Donk la a, depi w se yon super fan, ou gen aksè pou w kapab kontakte mwen, epi n ap wè kòman nou ka travay ansanm, kòman m kapab ba w yon ti booster, ok, nan biznis ou, ba w plis vizibilite. Lòt bagay ankò, tout sa ke ret branche mete deyò, ebyen ou menm ou kapab gen rediksyon. W ap gen yon coupon de réduction ke n ap mete. Sa vle di chak bagay ke nou met deyò, pa egzanp, nou gen yon kou Amazon la ke nou mete deyò la. Donk, imedyatman ke w nan Memberry a, e ou pral gen posiblite pou jwenn yon coupon de réduction pou kapab achte e whatever sèvis oubyen pwodui ke nou met deyò e a meyè kou. Sa, m ap pale de pwodui ke men menm nèg China a, mesye ret branche ke nou mete deyò. Donk, ou gen de benefis sa yo lè w se yon super fan. Lè w se yon manm, ou pa gen benefis sa yo. Benefis sa yo se pou lè super fan. An pasan, moun ki super fan nan, jan m te di nou, li tou gen aksè avèk whatever ke n ap ofri nan nivo enferyè la, sa vle di ke li tou gen aksè avèk videyo ke nou bay chak semèn yo, epi avèk live, yon live pa mwa ke n ap fè a. Twazyèm nivo a, se pou moun ki vle envesti. Gen de videyo ke m poste kote m ap pale de envestisman, envesti nan kriptomonè, nan stock market, etc. Men anpil moun ap kontakte m, ap mande m men ki kote pou yo envesti, ki stock pou yo achte, e kote deal yo ye. Donk, mwen jije bon, li ta enpòtan ke mwen fè yon member area kote ke m ka pataje ki kote ke mwen menm pèsonèlman m ap envesti. An pasan, mwen pa yon konseye finansye, mwen menm se yon envestisè, m ap envesti de kòb pa mwen pèsonèlman, ok, kote ke m panse ke l pral ban m plis retou sou envestisman. Donk, enfòmasyon sa yo ke m ka pataje ansanm avè w. E se enfòmasyon mwen menm pèsonèlman mwen peye chè pou m kapab gen aksè avè yo. Donk la a, lè w nan abònman sa a, ki se 15 dola 99, 14 dola 99 le mwa oubyen 15 dola le mwa, ok, ou gen aksè avèk bagay sa yo, m ap ba w rekòmandasyon de pòtefèy. Sa vle di ke m ap di w, men ki stock pou achte, men ki warrant pou achte, men ki call oubyen option pou achte, men ki kriptomonè pou achte, eksetera. N ap ba w rekòmandasyon de pòtefèy. Nòmalman, chak mwa, w ap gen rekòmandasyon sa yo. Nou pale de action, nou pale de warrant, nou pale de pre-IPO, ok, kote gen deal pre-IPO, konnen ke lè w envesti avan IPO, e ou gen plis chans dans les années à venir pou bingo, ok, donk n ap nan ki pre-IPO ke n ap envesti nan mond kriptomonè, eksetera. Katriyèm nivo an, li menm sa se pou moun k ap vann sou Amazon yo. Oubyen moun k ap vann sou Mercado Libre, moun k ap vann sou eBay yo, moun ki gen shop online, ki ta renmen konn ki pwodui pou yo vann, pwodui ganyan. W ap wè la a, nou pale de ide de pwodui ganyan chak semèn. Donk chak semèn nan member area a, m ap vini, m ap poste yon ansanm de pwodui ganyan e m ap di w men pou ki rezon m panse pwodui sa yo de pwodui ganyan ke yo ye. Ke w ka ale ou vann yo sou Amazon, ou vann yo sou Mercado Libre, ou vann yo sou eBay, ou vann yo sou Shopify Store ou, ou vann yo nan dropshipping, eksetera. E m gen dwa menm ba w posiblite pou m di w men ki supplier kote ke w ka jwenn li, eksetera. Donk, sa a ke n ap vin avè l pou ou chak semèn, ide de pwodui ganyan chak semèn pou nou ba ou, pou w kapab vann sou boutik ou an liy, ke se swa nan yon marketplace oubyen sou boutik pèsonèl ou. E sa a se yon bagay ke moun ap mande m anpil, e mwen chita, m ranje team mwen pou nou kapab fè sa ansanm, n ap pote yo pou ou chak semèn. Donk sa a se pou moun ki, moun, sitou moun ki pran kou Amazon via, Amazon FBA an. M ta konseye w pran membership sa dirèkteman sou YouTube, nan YouTube channel James Toussaint an. Li menm se 24 dola 99 le mwa, e lè w gen aksè avè l, ou tou gen aksè avèk whatever ki nan nivo enferyè yo. E dènye nivo an li menm, ki se yon coaching de groupe, ok, a pou moun ki fè Amazon FBA, ok, donk sa se pou pratikman prèske pou moun ki pran kou Amazon nan. Menm lè w pa pran kou Amazon nan, si w ta vle gen yon coaching, ou ta vle menm, menm pèsonèl, paske se mwen k ap fè l. Chak semèn, m ap fè yon live sou YouTube, men se yon live prive, se pa yon live piblik menm jan m konn fè sou Facebook, eksetera, oubyen m konn fè sou YouTube tou, men se yon live prive chak semèn kote ke m ap coach nou, m ap montre nou kisa k ap mache nan moman an nan biznis Amazon nan, kisa ke mwen menm m ap fè nan biznis mwen, e mwen gen plizyè account ki mache pou mwen, e m ap pote enfòmasyon sa yo pou nou dirèkteman. Men sa se pou moun ki pran sa, ki pran membership level sa, menm ki 49 dola 99 le mwa. Donk sa vle di ke imedyatman ke ou ta pran sa, ou tou gen aksè avèk tout sa k avan l yo. Donk ou gen aksè avèk club VIP an kote ke ou gen pwodui ganyan chak semèn, ou gen aksè avèk envestisman pou kont ou, kote m ap rekòmande w pòtefèy. Ou tou se yon super fan, sa vle di ke ou ka gen rediksyon sou kou ke nou lanse yo, sitou sou platfòm Ret Branche a ke nou lanse, ki se yon platfòm kote ke n ap edike moun, n ap bay fòmasyon, learning, epi ou tou gen videyo eksklizif yo plis live prive ke nou fè pou manm yo tou, ou tou gen aksè ansanm avè l tou. Donk sa vle di pratikman ou prèske vin gen 5 live pa semèn si ou lan gwoup coaching nan, ou gen yon live coaching epi ou gen yon lòt live ki se yon Q and A, eksetera, pou li menm ki un peu plus global, ki finans, e biznis, antreprenarya, eksetera. Donk se sa ke m te pote pou nou. Donk sa m ap di nou, jounen jodi an, nou gen yon avantaj babe moustach, nou gen opòtinite sa a, ou kapab vin manm network Ret Branche a. M ap tann ou, nou ka reyisi ansanm, nou dwe reyisi ansanm. M pral met dwèt nan men w, se te Jameson Nèg China, mesye ret branche, epi ret branche.